Bon, mwen rankontre madam sa a k ap vann labapen. E madam nan pral esplike nou se kòman l viv avèk sa l ap fè a. Nou wè li, nou wè li, se pa anpil travay, se pa anpil machandiz. Men madam nan esplike nou, ou gen pitit, ou gen mari, ou gen... Non, m pa gen mari, men m gen pitit. Ou gen pitit. Men konbyen timoun ou gen? M gen 6. 6 timoun? Kòman ou viv avèk timoun yo avèk sa? M ba yo manje ladan, m peye kay ladan. M peye lekòl la tou. E kòman, konbyen kòb ou vann pa jou? M konn vann pou 300 dola pa jou. M konn vann. Talè, talè. Ou konn vann kwa? M konn vann pou 300 dola pa jou, m konn vann pou 250 dola pa jou. Pa jou. Selon jan m. Jan lari a ye. Avè l ou fè tout bagay, peye kay. E kisa w ta ka di moun ki nan kominote entènasyonal la, kòman w ta renmen pou yo fè plis bagay nan peyi a, pou nou menm ka benefisye? M ta renmen yo plis avanse, plis travay, pou fè wè peyi a gen travay, gen aktivite pou tout moun mache byen, pou soti alè, pou soti, pou travay pou bagay yo byen mache. Pou bagay yo, pou nou ka gon ti ale mye. Paske m pa wè sa w ap vann la tèlman, pou gen 6 timoun, se avè l ou viv, se avè l ou peye lekòl, peye tout bagay. E ki dènye mo ou te ka di moun yo? Mwen ta di moun yo pou yo fè yon jan pou yo wè si peyi a ka chanje. Se sa, se sa. Alò, kòm mwen toujou fè l, se Blakata Minute Man, òganizasyon Blakata. Alò, nou nan Petyonvil, nan ri Panamerikèn, n ap fè ti kèk ti entèvyou avèk kèlke moun, ti pale avèk kèlke moun. Nou p ap di entèvyou paske nou pa jounalis. E pou nou ka wè kòman vi moun y ap viv vrèman, e avèk pa anpil bagay, men moun yo eseye viv kanmenm, moun yo vle viv. Ou konprann? So, nou menm nan òganizasyon an, nou la, sou plas, e n ap chache mwayen pou nou pale avèk kèlke moun nan lari an. Alò, se te yon, se yon plezi, madam, pou nou te genyen w avèk nou. E ki dènye mo ou te ka di moun yo? Bon, m di nou mèsi pou sa. Ok. Ok, madam, mèsi.